E m di Bondye mèsi e pou privilèj sa li ban mwen e pou m kapab fè meditasyon sa jodi an. E ou pa bezwen etone w dèske pa gen anpil moun lè gen jèn, paske se konsa Satan travay. Se de sèvis ou kapab wè pa janm gen moun ladan l. Se yon travay dyabolik ke l ye. E se jèn avèk etid biblik. Ou pa fasil. E nan konvèsasyon mwen ak Bondye, se sa Bondye montre m, m pap janm wè fasil gen moun an foul nan etid biblik avèk jèn. Paske nan etid biblik, se la w aprann pawòl la. E nan jèn, e son se sakrifye w ap sakrifye chè w, son sakrifis ke l ye pou kapab gen pwisans. Si w bezwen pwisans, si w bezwen anpil viktwa, se nan jèn pou w vini. E nou wè nan Labib kote ke e mesye yo gen de demon yo pa t ka chase. E Jezi te di yo konsa ke se paske e fòk yo jene pou yo kapab chase demon sa yo. Gen de demon, se nan jèn ou kapab. Gen de pwoblèm ke w genyen, se nan jèn ou kapab chase yo. So, pa etone w si w wè se sèl ou menm ki vini nan jèn nan. E m remèsye e kò pastoral la pou privilèj sa, ankò yon fwa. Tès, tès. Kontwole mikwofòn. Yeah. Gloire à Dieu. E pou privilèj sa, m remèsye Dye e pou privilèj sa tou. Alò, mwen te prepare yon mesaj, but I'm just fè yon meditasyon, m ap rezime mesaj la yon pwochèn fwa, si Dieu veut, e m ka repreche, preche mesaj sa, paske gen yon diferans ant meditasyon e prèch. E n ap, yon moun ki gen yon Bib kreyòl kapab li pou nou nan Women 6, vèsè 16, à la gloire de Dieu. Nou pral manje pawòl la ansanm. Women 6, le vèsè 16. À la gloire de Dieu. Li se Women 6, vèsè 16 a 23, men nan li rès la, m vle pou nou kapab li sèlman 16 la, pou glwa Bondye. Yes. Vèsè 23. Nan Women 6, vèsè 16. Se 16 a 23, but na li rès la lakay nou, but li sèlman vèsè 16 la. Nou konn sa byen, si nou lage tèt nou nan men yon moun pou nou sèvi l esklav, pou n obeyi l, nou tounen esklav moun n ap obeyi a. Si nou lage kò nou nan peche, nou tounen esklav peche k ap fè nou jwenn ak lanmò. Men, si nou lage kò nou nan obeyi Bondye, n a esklav obeyisans k ap fè nou mache dwat devan Bondye. Amen. Si n ap chwazi yon ti sijè, kòm di nou ap preche sou yon meditasyon, n ap di nou gen viktwa sou peche maten an. Ann repete sa, nou gen viktwa sou peche maten an. Viktwa sou peche maten an. E maten an, m vle poze yon sèl kesyon a nou menm, including tèt mwen. Esklav kiyès ou ye maten an? Se yon kesyon ou pa bezwen repete a wot vwa pou w reponn mwen. Esklav kiyès ke w ye maten an? Alò, pa di m m ap derespekte w, nou chak ki la nou se yon esklav. Nou chak ki la nou se yon esklav. Se swa ou esklav Bondye oubyen ou esklav peche maten an. E nou konnen byen kòman peche te fè antre sou tè sa. E m pa t gen tan pou m ale nan orijin peche ansanm avèk nou. M ap rezime li. Nou konnen peche te vin antre pa yon mansonj ki konsonme pa la nourriture, kòman Satan te sèvi ak lòm, kòman l te fè lage viris la nan san lòm. E peche antre nan mond lan pa lak dezobeyisans. Se dezobeyisans Adan avèk Èv ki fè peche antre sou nou menm. Nou kapab li lakay nou nan Jenèz 2, de vèsè 16 a 17, Jenèz 3, vèsè 16 e Women 5, vèsè 12. Men, Bondye te fè yon plan de redanmsyon pou nou. Ou la avè m? Bondye te fè yon plan redanmsyon. Bondye gen yon pwomès Bondye te bay, e se premye pwomès nan Labib, nan Jenèz 3, le vèsè 15. M ta renmen yon moun li pwomès sa pou nou, silvouplè. Jenèz 3, le vèsè 15, an kreyòl, si w kapab. Jenèz 3, vèsè 15, gon pwomès. Aprè Satan fin lage viris peche nan san nou, gon pwomès Bondye te bay. Glwa a Dye, gon pwomès. Nan Jenèz 3, le vèsè 15. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celui-ci t'écrasera la tête et tu lui blesseras le talon. Amen. Frè e sè, Bondye gon limit li bay a tout kreyati. Tout kreyati Dye kreye gon limit. E yon zwazo pa ka di m ke l p ap vole ankò, l ap sispann vole, m ap fè w konnen ke zwazo sa gen pou l mouri. Paske li kontre nati li. Yon animo, m kapab pran egzanp yon kabrit, li ka, li pa ka di ke li pral viv anba dlo. L ap mouri. Paske li gon limit. Èske n la avè m? E nou menm lòm, Bondye ba nou yon limit. E ki limit ke l ye si nou li nan Adan, kote ke Bondye di Adan avèk Èv, men sa pou fè, men sa pou manje, men sa pou pa manje. Li ba l yon limit. Li di l konsa ke piga l manje lab konesans du bien et du mal, pou l kapab rete lwen l. Men Satan li menm, sa l fè, li vini, li vin pale ak fanm nan. Kòm nou konn istwa deja, m ap rezime l, epi l fè fanm nan tonbe. Men, si m t ap poze yon kesyon, kote Bondye te ye lè Satan t ap pale avèk fanm nan? Kote Bondye te ye? Èske Bondye te la? La kesyon se wi. Men m vle fè w konprann ke nan tantasyon yo, nan pwoblèm yo, Bondye toujou la, men l ap swiv kisa w ap fè. Bondye beni w. Amen. E yo toujou di ke yon pwofesè pa janm pale lè nou nan yon egzamen. Tout pale l t ap pale, se lè l t ap fè kou a. Men imedyatman li fin fè tout kou l epi l ap bay yon egzamen, l ap rete an silans. Lapè Bondye avè w. Sèke, e Dye ret an silans pou l ap gade kisa fanm nan ap fè, men se pa la Bondye pa t la. Nou la avè m. Men, Satan konnen tou Bondye te la. Men, Bondye ret an silans. Bondye ret an silans pou l ka wè kisa lòm ap fè. Èv pran fwi a, oubyen l pran lab la, nou kapab di, li manje l. Aprè, li pote l ba mari l. Mari l manje l. Toulède vin gen viris peche a nan san yo. E youn pa di ke Bondye pa vle ke pou nou manje l, nou pa manje l. Men a tout yo repete sa, sitou pou Adan, sitou pou gason an, e fi a vin pase men nan tèt li, epi l fè l tonbe. Sa m vle fè w konprann maten an, nou baze sou viris peche, nou baze pou n gen viktwa sou peche. Menm si yon fi oubyen yon gason ta vin pase men nan tèt ou pou w fè yon bagay ki mal, fò w sonje sa Bondye te di w. Bondye beni w. Pa kite moun vin pase w nan betiz paske ou gen yon pawòl. Ou sa ta souke m karèt san mikwo a. Nou gen yon mo Bondye te ba nou. Nou sipoze viv avè l. Bondye beni w. Bondye ba avèk Adan yon limit. Piga yo manje fwi a. But yo koute Satan, yo manje. Kesyon mwen vle poze ak legliz, poukisa Satran antre nan jaden an, Bondye a, li fè lòm vyole limit sa? Poukisa? Se paske nou menm lòm nou gen enpòtans devan Bondye. Amen Bondye avèw. Amen. Li te ka tante bèt yo nan. Li gen anpil, anpil enpòtans devan Bondye. Se sa fè Satan lage viris sa nan san nou. Men maten an, m vle fè w konprann, ak tout viris sa ke w gen nan san w lan, Bondye te fè yon plan pou ou menm avèk mwen te kapab la. Ki plan Bondye? Bondye te vin desann, li vin mouri sur le bois du calvaire pou l te kapab mouri pou peche nou. Jodi a m te di nou ke nou tout son esklav. Gen moun, alò m gen dwa pa di gen moun ki la, men m ap pale jeneralman, gen moun ki son esklav peche. Sa depan de sa w ap fè. Depi se peche, ou son esklav peche. E nan vèsè sa nou sot li a pas, li fè konprann ke nan ou son esklav no matter what. Se swa ou esklav Bondye, oubyen ou son esklav peche. E yn bòn desizyon pou ta pran maten an, se esklav Bondye. Eske nou konprann? Fòk ou aksepte esklav Bondye maten an paske si w esklav peche, w ap fin pa mouri paske ou pa gen limit. Paske si w nan esklav peche maten an, sa k pral vin pase, w ap mouri etènèlman. Le salaire du péché, c'est la mort. Paske le salaire du péché, c'est la mort. Alò, m p ap gen tan pou m preche mesaj sa, yon pwochèn fwa n ap fini. Men maten an, m vle fè w konprann ke Bondye, Jezikri, te vin mouri, li te tounen yon boul la, yon boul peche sou lakwa. Kòman sa fè m di sa? Lè Jezi sou lakwa, Jezi tounen yon mas peche. Dye nan sentete l, li pa t ka gade Jezi sou lakwa. Èske n konprann sa m di w la? Se sa fè w ka wè Labib di konsa ke li te vin fè nwa. Epi Jezi di, Pè, poukisa w abandone m? Se pa abandone Bondye abandone l vre non. Se gade l pa ka gad Jezi sou lakwa avèk mas peche sa yo. Afe Bondye avè w. Men, Jezi te aksepte pran peche w mwen m avè w pou l kapab ba nou libète maten an. E jodi a, nou gen pouvwa, nou gen pouvwa pou n mache sou peche. Paske Bondye ba nou pouvwa pou nou mache sou tout vye pwisans peche satanik k ap domine lavi w. Gen moun, espesyalman mwen menm, gen yon lè, peche pa m, esklav pa m, se te klèb. M pa ka fè yon semèn pou m al nan klèb. Èske w wè sa m di w? Sa se yon esklav ke l ye. E lè w se yon esklav, sa l di w fè a, se li pou w fè. Èske w la avè m? M pa konn nan ki esklav ou ye maten an, men m vle pou w anba esklav Bondye pito. Paske lè w se esklav Dye, ou pral fè sa Dye vle w fè. Se pa sa peche vle w fè maten an. Èske w dakò avè m? Amèn, amèn. Men Bondye chanje lavi m. Jis mwen menm tou, kounye a se mwen k ap bay moun konsèy pou m di w pa al nan klèb. Èske w konprann sa m di w la? Paske mwen menm tou, m te yon esklav. Maten an, li enpòtan, byeneme, li enpòtan pou nou kapab pran yon desizyon, pou nou konn kiyès k ap mèt nou maten an. Kiyès ki mèt ou? M pa konn sa k ap pase nan vi w maten an. M pa konn, e m santi te gon koneksyon ant mwen ak sè Dasis pandan l t ap chante, pandan l t ap chante, w konprann, li t ap pale de san. E le sang de Jésus maten an, li efikas, li ase pwisan pou l te lave peche nou. Lapè Bondye avè w. Amèn, amèn. So, sa vle di ke maten an, maten an, nou bezwen konnen pou ki moun nou se esklav. Pou ki moun? Pou ki moun ap viv maten an? Paske si w pran desizyon pou kite e peche, peche, youn nan bagay mwen wè nan peche, peche li fasil a antre nan peche, men sòti a difisil. Difisil. Fasil. E peche, sa m wè nan peche, li fè w pèdi valè w. Li fè pèdi dinite w. Si se pa Bondye ki di yon mo nan ka w, peche ka antre anba tè ansanm avèk ou pa janm ka sòti. Men, m ap mande w, m ap di w yon bagay, jou w sòti nan peche, pa retounen ankò. Paske rete lwen l. Lè w wè yon demon antre sou yon moun, yon pastè oubyen yon sèvitè de Dye chase demon sa, ou retounen nan menm plas ke w ye a, ou pap gon grenn demon nan kò w ankò, paske kounye a ou pral gon rejim ki pral antre sou ou, paske yo pral vle pou yo peri w. Pa fè Bondye avè w. Paske se eseye rete lwen e kote w te ye a. Eseye rete lwen. Paske a chak fwa ou wè w gen viktwa sou peche, Se yon gras ke li ye, se yon gras. Se pa anyen ou fè pou sa, men se yon gras. Bondye vle di w pou m ka tèmine maten an. Pa pran eskiz. Li te peye pri a alakwa. E li te ba nou pouvwa pou n mache sou tout demon. E m ap gade nan Jan 8, le vèsè 2 a 11. Gen yon fanm yo mennen kot Jezi. E yo di Jezi, Nou kenbe fi sa nan adiltè. E pandan yo mennen l ba Jezi, tout nèg la, fi, tout timoun la pou yo kapab tiye fi a. Epi yo lage l devan Jezi pou yo ka wè sa Jezi ap di nan ka sa. Jezi ekri atè a, li di, Moun ki pa janm peche a, lage premye pyè la. Jiskaske tout moun retire kò yo, ti kal pa ti kal, tout moun retire yo, tout moun ale. Epi Jezi di fanm nan, Kote moun ki t ap eseye kondane w yo? Kote yo? Kote yo? Ou wè moun k ap akize w jodi an, w ap rete konsa w pa janm wè yo. Tout ap retire kò yo. Tout ap ale. Epi Jezi di, M pap kondane w, men tande yon bagay, ale, ne pèche plus. Lè Jezi di ne pèche plus, se yon pouvwa ke l ba ou, konprann, si Bondye konnen ou pa t ka, ou pa t ka pa peche, li pa t ap di l. Satan aveugle zye nou pou l fè nou wè ke li enposib pou nou pa peche pas. Men Satan ba nou, e Jezi ba nou pouvwa pou nou pa peche. Li di ne pèche plus. Sa vle di ke se desizyon se nan yon men w li ye. Se si w vle. Se pa di m di nou pa ka tonbe. Se pa di m di nou pa ka tonbe nan peche. Men nou pa ka demere nan peche. Bondye beni nou. Amen. Nou pa ka viv nan peche. Paske yon moun k ap mache k tonbe, sa vle di ke yon moun ki tonbe nan peche pas, se yon moun ki t ap mache ki tonbe. Paske ou pa ka tonbe si ou pa t ap mache. Èske ou wè sa m vle di w la? E payen an, nou pa ka itilize tonbe pou li. Paske se yon vi natirèl ke li ye. Nou pa ka, yon payen ki pa konn Kris pou n di li tonbe nan peche, non. Li pa ka tonbe nan peche paske se yon vi natirèl ke li ye. Men maten an, pou n fini, Bondye aksepte nan Women 5 vèsè 21, li tounen yon boul peche pou nou, pou nou ka jwenn jistis. Le mot justice, le mot juste, nou pap gen tan pou n defini l pou ou. Jis mwen menm tou m ka jis. Jis mwen menm tou, Bondye ka rele m jis. Ou konn poukisa Bondye rele nou jis? Alelouya! Paske nou an Kris. Amèn, amèn. Si w vle Bondye rele w jis maten an, se paske ou sipoze aksepte antre anndan, anba zèl Kris. Ma sè, si w bezwen Bondye rele w jis maten an, ou sipoze yon kretyen k ap mache ak Kris. Nou sot li talè pou w nan Sòm premye, li di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Epi alafen, gon pawòl li di, Bondye konnen vwa jis yo, e l konn vwa mechan yo. Tout priyè, tout gagòt, tout mache moute sou lamontay, Bondye konn ni vwa jis, li konnen ni vwa pechè. Sa di ke Bondye konn diferans la. Se sa fè lè jis la rele, Bondye pa ka pa vin delivre l. Maten an depi w nan Kris, Dye deklare w jis maten an. Alelouya amen. Depi w nan Kris, men si w kite chemen Kris, m sorry pou m di w, ou pa jis. Ou pa yon kretyen. Amen. E sa ta ka dechire w. Paske le juste vivra par la foi. Rete avèk pawòl sa. Amen. Ke Bondye beni w.